Mwen se youn nan moun ki pa t janm aksepte moun k ap poste vye imaj de peyi Dayiti. Mwen te toujou vle pou moun y al nan bèl sit touristik, pou yo pran bon imaj, pou yo ka poste. Men, aprè toune sa ke m sot fè an Ayiti, m sot fè 2 semèn an Ayiti, se inakseptab. Inakseptab. M pa wè anyen ki bon nan peyi a. Gen yon sèten de moun, an nou pran egzanp Jojo le comédien k al an Ayiti. Li pran yon ti bout videyo nan otèl kote li ye a, anndan chanm kote li ye a, bèl bagay. Li ale nan yon plaj, li jis mete kamera a, fikse l epi background nan ki se lanmè a w ap gade. Non. M ta renmen yon moun, ou pran telefòn ou, oubyen kamera w, depi w desann nan èpòt la pou kòmanse filme. Premyèman, èpòt Okap la, se yon poubèl. Menm si se Ayiti se yon peyi tyè mond li ye, third world country, èpòt yon peyi sipoze pwòp. Se premye kote touris, lè yon touris vin nan yon peyi, kote premye kote touris la pile. Fòk li an bòn kondisyon. Depi w soti deyò a, ou gade wè yon pakèt ti kay, ti bagay yo lèd, ou wè arebò a, pil fatra. Lè w tande w pran, ou fin kite devan èpòt la, se sou fatra w ap mache. Wout yo kraze. Wout nasyonal nimewo 1, bagay sa pa an bòn eta ditou. De Okap pou rive Ennery. Petèt lè w rive Lenbe, ou ka jwenn yon ti bout wout ki bon. Anndan Plèzans, ou ka jwenn yon ti bout wout ki bon. Aprè sa, tout wout la nèt se twou, pousyè, labou. Solèy pa bon pou ou nan wout sa, pousyè ap bat ou. Lapli tonbe w nan labou. Tout wout la plen twou, yon pakèt vye ma dlo santi, fatra. Sa fè 1. Pou mwen soti Gonayiv pou m al Pòdepè, se avèk gang. Kòm m deja konn ensekirite a, se li menm k ap domine ann Ayiti. Se gang ki pou ban m lese pase. M bay lame avèk gang pou m peye gang. Lè w rive Pòdepè, vil la sal, vil la kraze, fatra. Tout pon nan peyi Dayiti kraze. Gonayiv se menm bagay la. Fatra. Tout kote w pase se gang. Moun y ap viv nan mandisite. Tout moun ap mande. M pa gen pwoblèm avèk sa. Fòk moun nan siviv. Men, ou pa wè anyen ki bon. Lapli pa bon pou ou. Solèy pa bon pou ou. Ou gen moun k ap soti dan le Nòdwès. Tankou lè w sot Bonbadopolis, Bèdeyèn, Mawouj, Mol Sen Nikola, Jan Rabèl. Lè pou moun sa yo antre Gonayiv, gen yon kote ki rele Kivèt la. Lè sa ou nan zòn Bradòm. M pa kache di w, la pa bon ditou. Depi w tande lapli ap tonbe, si w te gentan nan bò Yatourit la, gen moun ki konn fè twazèdtan kanpe, plis de twazèdtan yo pa ka al lakay yo depi lapli ap tonbe. Tèlman kanal sa nan kivèt la gon gwo dlo k ap desann. Depi m konnen m timoun mwen, m panse yo te fè pon la deja. Lè w sot Pòdepè pou antre Gonayiv, zòn Tibedou, la pa bon ditou. Ditou. Kote dlo a pase l koupe wout la an de, pa gen pon. M ka konprann omwen nou pa gen lajan pou nou fè wout men pon yo nou ta fè yo. Vil yo sal, mwen menm m ap chèche bon imaj pou m poste m pa ka jwenn. E ou konn sa k pi rèd la ankò? Otèl nan Okap. Imajine w peye yon chanm otèl 120 dola ameriken. Mezanmi, se kòmsi se nan yon bwat fatra m te ye. Ou konn sa k pi rèd la? Lè y ap fè piblisite pou otèl sa yo, yo montre w se bèl bagay. Epi, m di chofè m mennen m nan yon otèl, lè m rive Okap, paske m te gen pou m ale katye Mòrin. Li di, pa gen pwoblèm, m ap mennen w nan tèl otèl, m p ap nonmen non otèl la. Mwen menm, lè m tande non otèl la, m di, o bèl bagay, m wè reklam li yo, reklam otèl sa deja. M kontan. Lè m rive, m wè gen yon konstriksyon k ap fèt nan lakou a. M di, pa gen pwoblèm, fòk moun inove. Lè m rive nan chanm nan, gon ti kouran vrèman vre m ka chaje telefòn mwen, m ka limen anpoul. Pa gen èkondisyone. Lè m al di nèg yo sa k pase, yo di m non, y ap balanse èkondisyone a nan 8 è diswa jiska demen maten. M di m pa konprann, yo di akoz de pwoblèm enèji. Bon, m eseye konprann yo, mwen korabore ansanm avèk yo. Li prèske 10 è diswa, m pa gen èkondisyone. Lè m desann anba a, finalman y al limen l. Okey, m kòmanse dòmi byen pwòp. Depi li fè 2 zè di maten, èkondisyonè a fèmen. Chalè. Marengwen nan kò m. e souke kò m konsa. Lè m wè twòp chalè, m eseye ouvè fenèt yo. Marengwen anvayi m. Sètadi, brat fatra sa yo k ann Ayiti a, yo rele otèl yo, chanm yo pi chè ke yon chanm otèl 5 etwal Etazini. Lè ou al nan otèl, yon otèl Etazini ou peye 120 dola. Se bèl bagay wi. Ti bagay motèl 6, se 40 dola ou peye sa wi. M konnen gon pakèt moun ki pral di m konsa poukisa ou pa t al nan bon otèl. Mwen menm, mwen gen prè de 20 tan m ap vwayaje. Mwen prèske fè le tour du monde. An Ayiti, m al nan Marriott Hotel deja. M al nan Serve Hotel, m ap pale de sa k pi gwo yo. M al nan Best Western. Gen kèk lòt gwo otèl m ale toujou. Gon pakèt m p ap site non yo non paske sèvis la pa t bon. Yo prèske menm jan avèk otèl Okap. Men m ap pale w de sa ki te pi bon yo. Yo chè. Epi lè w fin rive ladan l se kòmsi se nan fatra nou te ye. Fòk Ayisyen kòmanse pran konsyans. Pran konsyans de tèt nou. Nou vle pou yo poste bon imaj de peyi nou, men nou pa gen anyen ki bon. Nan tout vil yo, lè pou al vizite sit touristik yo, moniman istorik, se fatra. Labou santi, moun sou moun. Pa gen wout, pa gen elektrisite, pa gen dlo potab. Moun ap viv tankou bèt nan peyi sa. M konnen gen de moun se biznis yo ap fè, se tou nòmal. Se tou nòmal pou y ap pran ti imaj ki byen tankou Jojo le comédien. Li menm se biznis l ap jere. Li pa kyè. Sètadi, yon moun ki gen lajan, lè w rive ou ka al nan yon gwo otèl kote w ye w bon. Men, devan pòt otèl la se yon pil fatra ki dekore l. Lè w anndan otèl la, nan lakou otèl la ou yon bon kote. Petèt ou ka fòse jwenn yon espas ki bon. Men, mas pèp la. Se sektè enfòmèl la k ap ravaje ann Ayiti. Lè w rive, jwenn tout yon pakèt ti machann chita bò lari a, pousyè nan kò yo, trafik nan kò yo, machin vle moute sou yo, anpil machin konn frape yo, motosiklèt konn frape yo dèfwa, moute sou afè yo, y ap vann nan labou, nan fatra. Èske pou pèp la kontinye ap viv nan kondisyon sa a, nou menm n ap chèche bon imaj? Ebyen, si pou m poste bon imaj de peyi Dayiti, sè ke Ayiti gen gouvènman. Peyi Dayiti se yon peyi k ap byen fonksyone. Se sa nou vle, e se sa nou vle vann. Ebyen, nèg sa yo k ap dirije ann Ayiti a, yo mèt rale kanape yo chita, rale vè chanpay y ap bwè, paske nèg ap byen travay. Olye pou nou leve kanpe pou nou pwoteste dè malfektè sa yo k ap teworize yon pèp. Se bandi k ap dirije peyi Dayiti wi avèk chanprèl. Bon m gon bann chanprèl ki bare m. Imajine m nan peyi m, m sou machin mwen, m desann lavil la m al pran ti plezi. Sa se Gonayiv sa rive m wi. M gon bann chanprèl ki bare m. On pakèt kochon. M pa kache di w m nève, m rale zam mwen. M tire yo. Yo bloke zam nan wi. Yo bloke zam nan tou kareman. M retire chajè a nan 9 milimèt mwen. M gade m wè chajè m plen. M met chajè m ankò. M rebrake m. Yo bloke zam nan pi rèd. M sezi bagay sa. M sezi bagay sa. M pa konn sa pou m fè. Men m gade m wè gen yon tab arebò a tankou se yon machann fritay k ap vann manje. M gran timoun, m pa egare. M desann machin mwen, m al sou tab la. M fè kòmsi m ap sèvi tèt mwen, men m pa bwè non, m vide yon ti kleren atè epi m te gen yon 500 dola nan bous mwen, m lage l sou tab la. Depi tan tout kochon disparèt, machin nan ap mache wi, men machin nan ap mache yon fason dwòl e m santi machin nan bloke, l pa ka fè wonn pòt. Kon m fin peye tab la, yo ban m pase. Kon m rive pi wo, m rale 9 milimèt mwen, m bow! Zam nan fonksyone nòmalman. Sa vle di, bann chanprèl yo bloke zam mwen, yo bloke machin mwen. Men, se zam nan nou te ka bloke. Se machin nan nou te ka bloke. Mwen, nou pa t ka bloke m. Nou pa t ka bloke m. Si se a pye m te ye, m t ap pase nan mitan nou m ale. Bann malfektè. Nou fè de bagay ann Ayiti. Malfektè epi gang. N ap viv sou fatra. Fòk peyi sa a chanje. Fòk peyi sa a chanje. Se te yon mesaj jis pou nou ka reveye nou. Se pa anyen m gen avèk pèsonn. Si m ta gen yon pwoblèm, se avèk Leta nan peyi Dayiti m gen pwoblèm. Men se pa avèk pèsonn. Oke? Babay.